Bonjou YouTube, bonswa YouTube, sa depan nan lè ou pral gade videyo a. Kòman nou ye, kòman jou yo te ye pou nou, kòman semèn yo pase pou nou, nou anfòm? E mwen remèsye tout abòne mwen yo, e m remèsye tout sa ki pral gen pou abòne. Mwen voye yon gwo kout chapo pou nou, kontinye sipòte kanal la. Jodi a la, mwen vin avèk yon nouvo videyo pou nou, yon remèd ki vrèman efikas, sitou pou maladi sa k ap bay pwoblèm nan lari a, ki se kowonaviris. E m gen prèv de remèd sa ke m ap pale nou an. Dakò? Wi mezanmi, jan m pale nou de remèd la, jodi a mwen vini pou m ba nou yon bon esplikasyon e pou m detaye afè remèd sa pou nou, pou nou konprann byen. Nou konnen afè kowonaviris sa se yon maladi k ap bay pwoblèm deyò a e ki enfekte anpil moun. Remèd sa m vin pale nou la, se pa yon remèd prensipalman ke mwen jwenn, se yon remèd ke mari m vini avèk li ki vrèman efikas. Kowonaviris lan pa egzanp gen moun ki konnen li vini sou plizyè fòm. Ou ka santi li bò kò fè mal, fè manm ou yo fèb, ou pa ka mache, oubyen tèt fè mal. E dèfwa li gen dwa pa ba w grip la twò sevèman jan li bay lòt moun, men w ap santi gòj ou sèk kanmenm tankou moun ki gripe oubyen l bouche. Dakò mezanmi? Mwen menm sentòm sa yo ke m ap pale nou la, mwen santi yo deja e mari m santi yo deja. E nou itilize remèd sa m ap pale w lan la, ke m pral montre w kòman pou fè l. Si w ta santi jan de sentòm sa yo, e si w ta gon moun pwòch ou, oubyen yon fanmi w ki ta gen sentòm sa yo, pou w gentan konn kisa pou fè, ou pa bezwen al enskri non w nan non moun pami moun ki sòti lan kowonaviris mezanmi, paske remèd fèy se bagay natirèl nou li ye, dakò? Mezanmi, ou wè remèd sa m ap pale nou an la, se yon remèd ki tèlman efikas, se pa sèl mwen menm avèk mari m non, nou te santi sentòm nan, nou fè l, nou reyisi. E nou pa menm al lopital menm. Menm Ayisyen ozalantou yo k ap viv bò isi an la, bò kote nou, depi yo santi sentòm nan, nou bay remèd la, depi yo fè l, dja tout bagay sòti nòmal. Pandan m ap pale ansanm avè w la la, mwen gen yon voice ke yon dam k ap voye remèsye mari m pou remèd sa a. Li t al fè lopital, li fè tès kowonaviris, li sòti pozitif. Enben, depi mari m fin ba l remèd la, gade, li fin fè remèd la, li swe l swe, tout bagay sòti konplè. Lè l tounen al fè tès la ankò, a, Kisa n panse? Li sòti negatif tout bagay anbyen. Dam sa aktyèlman la, l ap bay, l ap ede anpil moun ki fè maladi sa lan Ozetazini. Voice li sot voye bay mari m maten an la, m pral fè nou tande kòman l ap pale de afè remèd sa. Dakò mezanmi? Wi, jan mwen te di nou an li, nou pral tande voice ansanm avèk mwen pou nou pa panse kòmsi se voye m ap voye moute paske gen anpil Ayisyen pa kwè lè yon moun ap pale de yon bagay. Ann tande, pran yon ti tan. Prete atansyon, ann tande voice ansanm avèk mwen. Bonjour cheri m nan kòman ye bebe sa kap fèt kòman bèl bebe a ye kòman aktivite yo cheri m anfòm wi bee moun nan pa pi mal non cheri l gaya wi cheri m nan hee sa ayisyen nou ye sa ayisyen nou ye mezanmi nou konn tout remèd mezanmi nou konn tout sa pou nou fè. Si nou ta vle, kòmsi, kijan m te ka di bagay la la? Si nou ta vle antre nan medsin, mezanmi, se, kòm nou antre nan medsin nan tou senpleman pou n al pran grad la, men mezanmi, nou pa t menm bezwen antre nan lamedsin menm. Nou gentan konn tout sa pou nou fè, lè nou malad, lè nou gen fyèv, lè nou gon tèt fè mal, e lè nou gen yon, kòman dirèj, ki pran nou yon branch, a monchè, nou konn tout sa pou nou fè. Pou nou rekipere sa epi nou konn tout sa pou nou fè jis pou nou kapab fè gen yon ti lasante an plis pase sa ke Bondye ban nou, ou konprann fason m di w, pou nou e kòmsi ede tèt nou, ou konprann, pou nou ka soti nan sa nou ye a. Men, mwen di w mèsi anpil, anpil, anpil pou remèd la ke w te moutre m nan. M pa konn si se bebe a ki te moutre w remèd sa, men remèd sa se yon kle li ye. Ou wè menm si w ta tande moun nan di w li gen kowona men si se jou l ki rive pou l mouri l ap mouri men si se pa jou l pou l mouri cheri remèd sa w wè w te moutre m nan se kle moun yo m fè remèd la pou yo cheri yo mande mwen ki kote m jwenn avè remèd sa menm ki kote m jwenn ansanm avè l lè yo tounen nan doktè ankò y al teste. Doktè a pa wè kote kras kowona sa pase. Li pa wè l. Epi m fè yo met pase vicks, chofe kò a, pa bwè dlo glase, bwè dlo cho, pa rete, pa, ah pitit toufe kò ou, monchè, moun yo swe, se retire rad, mete lòt, retire dra, mete dra, pitit mwen, monchè, bon m di w mèsi anpil, se Bondye ki te voye w sou wout mwen, se Bondye ki te voye w sou chemen m pou nou te ka byen, pou nou te ka pale, ou konprann? Monchè, ou fè m ede yon bann moun pa rapò a remèd ou te Sa son temwanyaj vivan mezanmi. Tande mesaj lan byen. Anpil, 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 anpil pou tout bagay yo. E m pa konn jis kilè m ap fin di w mèsi, ok. Bondye te moutre w sa, Bondye te ede w, li te travay nan sèvo w pou te kapab eksplike m kisa pou m te fè e m pa t fè tèt di, m te kanpe m te fè, ou konprann, si m te di a ou kwè l ap bon, a m pa pral fè l twòp bagay, bagay sa yo twò move, monchè tout sa w wè ki move nan bouch, li bon pou andedan. Ok cheri mwen eskize w m kite mesay la li long salye bèl bebe a pou mwen salye. Wi mezanmi, nou tande voice ansanm avèk mwen la, m di nou prete atansyon tande kòman dam nan ap temwaye, sa son temwanyaj vivan ke li ye, ke li menm li pase pa kowonaviris, li fè remèd lan, remèd lan bay rezilta, e l aktyèlman la l ap ede anpil lòt vwazinaj, anpil lòt moun ozalantou ki gen kowonaviris, ki teste pozitif, li bay moun yo remèd la, moun yo fè l e yo geri, lè yo tounen lopital yo pa wè tras kowonaviris lan moun sa yo kòmsi yo pat janm te fè maladi an ditou. Mezanmi piga nou fè tèt di. Nou gen fanmi nou, nou gen zanmi nou, nou gen pwòch nou. Si nou ta tande yo gen sentom sa, kouri al fè remèd sa, pa kite l gentan aji sou nou. Nou pa menm bezwen al lopital pou y al met non nou nan lis moun nan mond lan ki fè kowonaviris. Paske lakay gen pwodwi, lakay gen bon medikaman, gen bon bagay. Pou kòmanse, M apral montre nou resèt lan, m apral montre nou medikaman ke nou itilize, kisa nou itilize pou nou fè remèd sa. Nou pa bezwen anpil bagay, se bagay nou fè manje nan kizin lakay nou e ki pa chè, ou ka achte nenpòt kote mezanmi. Kisa w ap bezwen? W ap bezwen siv e w ap bezwen pèsi. Kòm mwen pa gen anpil la, mwen gen ti pake sa la, mwen ap montre nou li, men n ap bezwen yon bon pake pèsi, yon bon pake siv, dakò? E w ap bezwen yon tèt laj. Pa met anpil dlo ladan l. N ap gen devwa pou nou kale laj lan, pwòpte pèsi an, pwòpte pèsi an, pwòpte siv lan, blende yo ansanm. Yon moun ki pa ta gen frijidè, li mèt se pile. Pwòpte pilon an, pile l, byen pile l. Met yon ti dlo ladan l jis pou w ka jwenn ji an, bwè l. Lè w fin bwè l, kouvri anba dra, dakò? W ap swe, w ap swe, maladi sa gen pou l vole tankou katye jeneral, ou pa gen dwa wè kote tras maladi sa pase. Ebyen mezanmi, mwen remèsye nou anpil, anpil pou sipò nou, pou abòne m yo k ap sipòte m. Byen ke m fè kèk jou m pa t lage videyo, m panse nou la toujou, dakò? E lòt moun ki pral abòne kanal la, mwen remèsye nou, mwen jete yon gwo kout chapo pou nou. Kontinye sipòte kanal la, an nou grandi ansanm. Mwen di nou mèsi e m swete nou pase yon bòn semèn lan non Jezi ki gen tout pouvwa. Tchaw tchaw, n ap wè lan yon lòt videyo.